Kounye a, ann nou gade kijan sa te derape. Ok. Pa egzanp, yo di ke aprè inè, aprè inè di swa, te gen yon kantite de rafal k ap fèt e ke prezidan an rele Léon Charles, ki se direktè jeneral polis la alepòk. Li te inè 15 lè prezidan an rele Léon Charles. Li te inè 38 lè prezidan an rele Dimitri Hérard, ensidsuit. Ok. Kounye a, tande. Ann di prezidan an an danje de mò. Li rele direktè jeneral lapolis la. Si l jwenn direktè lapolis la, ou dakò, direktè lapolis la sipoze gentan pran tout dispozisyon, pa sèlman pou ke li pase enstriksyon non, fò li menm li an teni de konba. Fò direktè jeneral lapolis la an teni de konba. Ok? Pou ke rapidman li pran lari, etsetera. Men èske nou konnen ke direktè jeneral polis la pa janm, li rive Petyonvil, men ki kote pou al pote sekou? Men se pou al pote sekou dirèkteman kay prezidan ki an danje a. Quelle est cette histoire ke direktè a rive bò komisarya Petyonvil, li fè yon ti avanse bò Pèleren, men ekout, sa vle di ke avèk kèlkeswa inite pou direktè jeneral la te deplase, se pou l te deplase avèk tout inite. Sa vle di ke CIMO, SWAT, tout nèg te sipoze mobilize paske gon prezidan ki an danje, se sa l te sipoze ye. Evidaman, dans des circonstances non obscures. Konprann byen, dans des circonstances non obscures. Prezidan an rele Dimitri Hérard. Li jwenn Dimitri Hérard. Ok? Li mande Dimitri Hérard rapid, rapid, li an danje, vin pote l sekou, pran dispozisyon, bagay konsa pou sekirite l. Men, èske nou konnen ke Dimitri Hérard pa ka deplase paske Dimitri Hérard di l pa gen machin? Konprann byen sa m ap di nou an, wi. On nèg responsab sekirite on prezidan, hein? Epi, prezidan an danje, ou pa gen machin pou w deplase? Konprann lejète bagay la, wi. Kòman w ta ka vle pou on nèg, bon, mwen menm ki se yon senp sitwayen, si machin mwen an pann la, menm si se yon motosiklèt, se pou sa m gen moto. Sa di kòman m ta ka fè dòmi nan yon espas pou ke m pa gen yon veyikil woulan pou si m gen yon ijans lannuit lan? Pou nèg sekirite, responsab sekirite yon prezidan, pou ke yo rele w, prezidan an pèsòn rele w, di li an danje, y ap tire, etsetera, vin pote l sekou, pou ke ou poko ka deplase, paske ou pa gen machin, de bagay konsa. Hein? M ap gade depozisyon Michel Martelly a, pa egzanp. Michel Martelly di, lè l tande sa, li rele Léon Charles, Léon Charles di l wi, monchè, li gen enfòmasyon an, y ap eseye pran kontwòl sitiyasyon an. Lè l rele Dimitri Hérard, Dimitri Hérard di l li pral deplase, e se machin li poko genyen, e li fè kontak avèk yon chofè k ap vin ba l yon woulib. Se sa Michel Martelly di ke Dimitri Hérard di l. Michel Martelly eksplike ke li twouve se un peu drôle tou kanmenm pou ke misye pa gen yon machin lakay li, pou ke li ta gentan kouri ale, etsetera. Epi li rerele, li di apre yon ti tan li rerele Dimitri Hérard, Dimitri di l wi, e chofè a prèske rive, okontrè li anba mòn nan, piske Dimitri abite Péguy-Ville. Li di okontrè chofè a anba mòn nan, li pa lwen rive. Ok? Mezanmi, sa yo se sa m t ap di nou talè a, wi. Gon pakèt rezon ke yo enplike de moun. Men sa yo se de bagay grav. Ou wè sa yo se de bagay ekstrèmeman grav. Se kòmsi m ta di w, ou gon sekirite lakay ou, li genyen zam sou li, Gen de nèg ki debake nan kay la, epi lè w mande sekirite a sa k pase, li di non, li te al fè yon ti dòmi, oubyen li te mete zam nan yon kote, oubyen li te gen zam nan sou li, li pa t ko chaje, se pandan nèg yo vini, li al chèche katouch, se pandan l al chèche katouch. Kòman w ta ka konprann de bagay konsa? Konprann, se sa m ap di w, anpil moun ou wè k nan de pòs, se fè chèlbè, alòske lè nèg la ap sòti, li gen plizyè machin nan do l, li gen plizyè machin pou l ka lekòl, nèg la pral ka mennaj li, li gen plizyè machin, kounye a prezidan an danje, pa gen yon machin ki disponib avèk nèg la pou ke li al pote l sekou. Ou dakò, yon moun k ap fè envestigasyon, sa sispèk wi de tout fason. Sa sispèk wi. Se parezon, kèlkeswa sa w ta ka gen avèk parezon, parezon te nan yon operasyon lavèy. Se misye ki premye moun kòm gwo chèf ki rive lòt bò a. Malgre l rive, ou wè pa egzanp, gen de nèg ki rive, ki swadizan eksplike, yo repouse yo, e lagè sivil eksplike ke lè l ap rive, li wè anbiskad, li wè sesi, li wè sela, yo di l desann, li desann bò Pèleren 2, de bagay konsa. Men se menm bagay la ki te rive Parezon. Parezon pral rive, li wè yo bloke, pèsonn pa ka pase, enben li menm li kontounen, l al pase pa Montay Nwa jiskaske l rive ka prezidan an. Men yon nèg ki ta pral pot prezidan sekou, monchè. Men yon nèg ki ta pral pot prezidan sekou. Se kòmsi m ta di w yo di w yo fè yon atak lakay ou, manman w, ondirè y ap ouvè katouch sou kay la, manman w anndan l. Epi kounye a w di m, sou pretèks ke yo bare, epi w pa ale, e vre? Non, menm si yon nèg tire m, m ap pase wi. Non, se sekou m pral pote manman m, menm si yon nèg tire m, m ap pase. Oke? Men m pa ka kòmsi m ta di w kite ke yo fè fen manman m, pandan ke mwen menm, m la, m te kanpe sou plas, paske sa k rive, si prezidan de lè l rele mesye yo, e ke paralèlman, yo gen posibilite pou ke rapidman yo vini, enben lè sa a, gon kantite de bagay ki ta ka gentan fèt wi. Èske nou imajine nou valè lajan ke nèg isi boule? Èske nou imajine nou kantite lajan ke nèg isi boule nan kesyon Petwokaribe, CIRH, tout lòt bagay? Kòmsi Ayiti pa gen yon elikoptè kòmsi ki te kapab o sèvis de prezidan an, yo jis vole elikoptè a, epi pou yo jis rive la a ka prezidan an nan 5 minit. Hein? Èske, kòmsi nou vle di m ke, se kòmsi m ta di w, pa gen pèsonn ki an kondisyon de. Pèsonn. Se kòmsi, kondisyon de a vle di, a nenpòt ki moman yo rele w, otomatikman yo rele w, tou pare pou ale. Kòmsi pa gen moun sa a ditou. Kòmsi pa gen pèsonn ki te an kondisyon de, otomatikman, yo rele l epi pou l gentan rive sou plas. Tout òm ap wonfle, tout òm pa ka bagay, etsetera. Menm jan, menm eksplikasyon Zephirin bay la, se youn nan rezon k fè yo enkilpe Zephirin. Adwin Zephirin di ke se, yo mande misye lè l, konbyen apèl li resevwa de prezidan, èske prezidan pa t rele l, etsetera. Li di li te fin jwe, li te fin nan yon match foutbòl lavèy, li t ap, a, monchè, li te dòmi nèt, nèt, nèt. Lè l leve, li jwenn plizyè apèl prezidan an. Ok? Yo mande misye sa l fè. Jij la ensiste pou yo wè èske misye te fè tantativ pou l te rele prezidan an li menm lè l wè apèl la, apèl yo. Misye di non. Misye di non. Ok? Jij la konkli se paske petèt ke misye te okouran de yon bagay, etsetera. Men konklizyon jij la pa fòseman kòrèk pou yon rezon byen senp. Si pa egzanp, ou rann ou kont ke prezidan an te rele w, li te vè inè, inè 15, inè 20 pa egzanp. Ann di w reveye a 5 è di maten. Si misye reveye a 5 è di maten, li pa gen pou l rele prezidan an non. Paske de tout fason nouvèl la gentan bay, prezidan mouri deja. Konprann byen wi, sa se, konprann lojik mwen fè avèk jij la wi. Paske lè m swiv eksplikasyon jij la bay ki fè ke li kenbe chak moun, tankou sa a, li yon ti jan tire par les cheveux. Lè m ap gade sa a, Dezyèm eleman, misye di li mande, li mande Zephirin e ki nimewo telefòn prezidan an, Zephirin pa ka ba l nimewo telefòn prezidan an. Ekout, e gen 2 bagay ki ka fè ke misye pa ka bay telefòn prezidan. Premyèman, sa peut arriver ke misye sou chòk. E sa m pral di a se serye, hein. Ou gen dwa sou chòk. Yo gen dwa menm mande w non manman w, ou bliye non manman w. Ou gen dwa sou yon chòk. Ou gen dwa sou yon chòk. Li kreye yon twoub memwa lakay ou kareman. Ok? San konte, gen de moun, mwen menm, mwen gen de twa telefòn, nimewo telefòn de moun ki pi pwòch mwen ke m gen nan tèt mwen. Ok? Men, jodi a, se pa evidan ke tout moun ka kenbe nimewo telefòn. Depi ou mande moun nan nimewo telefòn yon moun, se sou non l anrejistre l pou l al chèche l. Nan ka pa Jovenel Moïse la, li yon ti jan diferan. Li yon ti jan diferan, paske rapò Zephirin avèk Jovenel, li pa ka pa gen telefòn Jovenel nan tèt li. Li pa ka pa memorize telefòn Jovenel. Poukisa? Jovenel Moïse, malgre li te vin prezidan, li pa t chanje nimewo telefòn. Se menm nimewo telefòn ke tout moun te konn itilize pou te jwenn li an, se egzakteman li menm li te toujou kenbe pandan l prezidan. Trè sètènman, li gen dwa gen yon lòt nimewo telefòn pou bagay pèsonèl, prive, pou lòt bagay. Men, telefòn piblik ke tout moun te genyen an, li te rete grenn telefòn sa a ke misye te toujou genyen an. Ok. Mentnan, lè jij la ap chèche sikonstans atenyant oubyen sikonstans agravant, e m panse ke sa a ta sipoze fèt avèk beaucoup plus de rigueur. M panse ke sa a ta sipoze fèt avèk beaucoup plus de rigueur. Sensèman. Ban m pran yon ka pou nou. Gon polisye ki li menm te sipoze sur place, dayè se misye ki te sipoze chèf de pòs lakay prezidan an jou swa a. Donk li sipoze fè nay, fè tout nwit lan nèt. Polisye sa a deplase a 11 è di swa. Li deplase a 11 è di swa. Li tounen a 1 è edmi di maten. Ok? Ou pral wè ke jij la pa jwenn sikonstans agravant pou misye li menm. Ok? Tande, tande ki eksplikasyon polisye sa a bay. Polisye sa a di jij la, madanm ni te rantre nan menm jou a, sa di 6 jiyè, madanm ni sot Ozetazini, madanm ni rantre dan laprèmidi di 6 jiyè. Donk, li di li te fè on deplase, li t al fè on ti tan a madanm ni. Misye di li t al fè on ti tan a madanm ni e dan la sware, sa di a 11 è di swa. A 11 è di swa, misye kite kay prezidan an, l al fè on ti tan a madanm ni. Kounye a, misye tounen a 1 è edmi. Ekout, ekout, yo pa enkilpe misye. Men kanbyen menm, mezanmi, eskize m, men se on neglijans. Men se on neglijans grav. Jij la pa teni kont de sa. Paske l konprann ke, bon, sa ka rive ke misye gen kèk jou l pa wè madanm ni. Men apresyasyon sa yo mèt la, yo twò sibjektif. Yo twò sibjektif. Ekout, se kòmsi m ta di w, ann di, bon, ok. Ann ta di on nèg, pa egzanp, li nan on tour de contrôle pou kesyon aviyasyon. Ok? Epi, misye just rete, li deplase, paske li te pral wè madanm ni, oubyen paske, et cetera. Hein? Epi kounye a, gon seri de avyon ki an detrès, ki an difikilte, k ap voye sinyal, epi yo pa jamè, jamè ka jwenn moun nan tour de contrôle. Non, vrèman se, eksplikasyon sa yo, eskize m, yo tire par les cheveux, e menm si se sa polisye sa eksplike a, menm si se vre, men fò l sanksyone pou sa. Fò l sanksyone pou sa. Ou lan on pòs. Ok? Ou lan on pòs, ou genyen de tèl lè, ou gen orè, ou gen de tèl lè a tèl lè, sa ka rive gen yon ekstrèm ijans. M ta ka konprann ke, bon, ekout, omwen misye onèt, li di se pou sa l te ale. Men gen de nèg k ap di se manman l ki te lopital, etsetera. Gen de bagay ki ta gen dwa ekstrèmeman grav pou jistifye ke w pa la. E fò m di nou, gen yon pakèt nèg ki sekirite oubyen polisye, youn toujou ap kouvri pou lòt. Ou konn panse ke ou gen yon kantite de polisye ki nan yon komisarya, lè w rive yo pa la vre non. Yo gen yon nèg ki la pou siyen pou yo, oubyen yo pase siyen, nèg chèf de pòs la sere kaye a pou si kòmsi gen yon sipèvizè, gen yon enspektè oubyen gen yon komisè ki vini, etsetera. Ok? San konte lè w rive ou ka jwenn nan komisarya a, malgre pa gen vrè kote pou nèg yo dòmi, ou ka jwenn y ap wonfle sou yon vye matla pouri, e de bagay konsa. M pa di w m te gen yon pwoblèm yon lè lannuit, inè edmi, dezè di maten, m rive nan sou komisarya Vivi Mitchell la. Men lè m rive, m jwenn grenn nèg mwen jwenn ki plizoumwen, se yon nèg k ap bay kout tèt sou ti biwo ki devan an. Aprè sa, lòt moun ki nan komisarya a, tout se nèg k ap wonfle wi. E m jwenn yon vye pikòp ki devan nan lakou a. Gen de polisye k ap dòmi ladan l. Menm about chòt yo sou yo. Pa gen rad lapolis la sou yo non. Sa di ke si w pale avè yo, y ap tou gaga, etsetera. Lè m rive, m pa t ka pran sa yo pou al ede m non. M pa t ka pran yo pou al, paske yo pa nan sitiyasyon pou y al ede m vre, paske tèt yo pa klè, yo t ap dòmi, yo pa gen bon sans yo sou yo. Sa di, men sa n ap fè kòm enstitisyon, men sa n ap fè kòm lapolis, oke? Epi, kòmsi m ta di w, lè w kwaze avèk yon nèg ki swadizan se chèf, epi li di w, wè, monchè, wè, li se chèf, men sa n ap di nou chèf la, wi. Oke? Sonje m di nou, se swa se enkonpetans, se swa se konplisite. Konprann byen. E nan ka pa Jovenel Moïse la, m ban nou garanti se lè de. M ban nou garanti se lè de. Li alafwa enkonpetans e konplisite. Oke? Paske youn nan eleman ki fè m montre nou se enkonpetans, paske menm nan planifye konplo a, menm nan planifye konplo a, nèg yo pa konpetan. Oke? Evidamman, Le méchant fait toujours une œuvre qui le trompe. E gon kantite de bagay lè w ap rekonstitiye puzzle la, ou wè ki gen gwo, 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 gwo pwoblèm. Nou sonje yon lè, e m sonje e Félix Badio t ap fè entèvansyon, e evidamman sou rezo sosyo, te sòti yon voice pou te montre yon seri de bagay ke y ap di e ke ki pa gen ankenn rapò avèk li. Poutan, nan depozisyon Félix Badio pral fè, misye konfime tout. Tout sa w te konn tande yo di yo, Félix Badio konfime yo wi. Dabò, se konfime ke Félix Badio se youn nan moun ki te antre anndan kay prezidan an jou asasina a wi. Jou asasina a wi. E tout moun ki temwanye yo di misye te la wi. Tout moun ki temwanye yo, yo di misye te la. Yo menm bay a ki rad misye te ye. Yo menm di misye te gen yon kostim ble. Yo menm di men kijan kravat la te fèt, te gen yon pakèt ti takte ladan l, de bagay konsa wi. Yo klè, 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 klè sou prensip la. Kounye a, kòm Félix Badio se yon gwo, yon gwo, gwo, gwo pwason nan kesyon an, misye eksplike ke efektivman, li menm li se yon nèg ki renmen entelijans. Misye renmen entelijans. Misye eksplike sa. Dayè, Ariel Henry, lè yo tande misye, paske yo poze l kesyon sou Félix Badio, Ariel Henry di li te rankontre avèk Félix Badio, men se pa yon zanmi, li te rankontre avèk misye aprè 2010, lè sa misye t ap bay yon kout men nan ministè de la Défense. E misye di lè l vin minis de Lenteryè, Ariel Henry, Félix Badio te vin kote l, vin solisite l pou l te bay yon kout men nan entelijans. Sa vle di kèlkepa, misye trè enterese a kesyon entelijans. M ap tounen sou Badio talè. Men, lè m tande Ariel Henry, pa egzanp, paske ou konprann poukisa m ap kwòs yo. Paske DCPJ te di li jwenn yon kantite de apèl ke Ariel Henry avèk Félix Badio te echanje avan, pandan e aprè krim nan. Yo poze Ariel Henry kesyon an. Kisa l reponn? Ariel Henry reponn ke e li resevwa anpil apèl, ok, li pa sonje si l te pale avèk Félix Badio. Li pa sonje sa. E li menm presize, li te tèlman ap resevwa apèl, gen yon seri de moun, se aprè moun, yon seri de moun ap vin di l, yo te pale avè l, etsetera, li pa menm sonje sa. Ok? Ariel Henry di l pa, bon, gen yon seri de moun ki, vre di zanmi ki di, monchè, ou sonje m te pale avè w, m te, li di l pa menm sonje sa. Men li di li te tèlman ap resevwa apèl, li pa menm sonje a kiyès li te pale, a kiyès li pa t pale. Ok, m fèmen parantèz la. Ann retounen sou Félix Badio. Badio montre ke kesyon entelijans ann Ayiti a, nou pa gen sa ditou. Dayè, gen de bagay m sonje Félix Badio te demanti lè l te fin tande pil rapò dcpj a, ke misye konfime tout. Tande byen, misye konfime tout ba jij enstriksyon. Pa egzanp, afè li te lwe kay tou pre kay prezidan, nou sonje misye te demanti l, misye konfime l. Non sèlman misye konfime l, misye menm bay dat ke l te anfèmen kay la e l konfime efektivman. Efektivman l te lwe yon kay tou pre kay prezidan. Li konfime sa. Misye konfime ke machin, gon kantite de machin ke l te achte pou, ke l te lwe, padon, ke l te lwe pou mesye asayan yo. Ok? Li te lwe machin yo ba yo. E nèg yo te ale nan yon pakèt reyinyon kote ke misye di ke wi. Sepandan, sepandan, li menm, il n'a jamais été question de pou yo asasine prezidan an, li te kesyon de preferans pou ke yo te arete prezidan an. Ya. Félix Badio di non, li menm se pou arete prezidan an, li te la. Alò, gon bagay misye di pwobableman pou bwouye pis, misye di ke li menm okontrè se pwoteje l t ap pwoteje prezidan pou yo pa t touye prezidan an. Misye lese konprann ke l abitye travay pou prezidan men kòm ajan doub. Misye di l abitye travay kòm ajan doub. E misye di pa egzanp, nan koudeta yo te dikte fèt ki ta pral fèt 7 fevriye 2021 an, misye di se li menm ki te dejwe kou a. Se li menm ki te rantre kòm ajan doub, li di ki te dejwe kou a. Ok? Donk pou misye montre ke sa yo l abitye fè yo, donk se pou sa l te enplike. Men remake ke jij lan gon enpridans, jij lan fè plizyè enpridans nan òdonans lan, men gen youn ladan yo ke m note ke lefèt ke jij la, gen anpil bagay se sipozisyon, yo sipoze, gen de bagay o kondisyonèl, de bagay konsa. Men mwen note ke pa egzanp, misye pale de nasyonalite moun yo, li pale de Kolonbyen, li pale de Ayisyen. E mwen menm mwen t ap ajoute entre autres. Paske gen plizyè moun ki vini, lè m ap gade, lè m ap tande temwanyaj tout lòt moun yo, ke se swa de mesye ki te gen pòtvwa, ki t ap frape yo. Ok? Donk, a se moman la, ke se swa Joseph Vincent oubyen James Solages, ki se de moun ki ekstrèmeman enpòtan nan kesyon an. Ok? Donk, lè m ap tande temwanyaj yo, pifò moun sa yo di ke lè yo rive anndan, yo jwenn prezidan an mouri. Mwen note sa a. Mwen note yo tout, pa gen yo youn ki konfime kiyès ki tire prezidan an, kiyès ki maltrete prezidan an. Yo tout di lè yo rive anndan an, yo te gentan jwenn prezidan an mouri. Ou wè sa a? Sa a li rete yon mistè nan kad enstriksyon an. Paske tout moun ou tande yo di ke yo entèwoje yo, pa gen youn ki konfime ke Non sèlman yo te rive, se yo ki te fè ki aksyon nou. Dayè gen youn ki di ke Badio kòm chèf yo, Badio te toujou an kominikasyon avèk yon moun ki anndan ka prezidan an k ap bay direksyon. Ya, k ap bay direksyon. Gon moun k ap bay direksyon e Badio te toujou konn ap rele moun nan Delta. Badio te toujou ap rele moun nan Delta. Ki kanmenm se yon kòd o nivo de lapolis. Ok? Li te toujou rele moun nan Delta. E se sa ni James Solages, ni Joseph Vincent, se sa yo menm yo pote kòm presizyon. Ok? Men kounye a, an tèm de pil, kòmsi mizanplas k ap fèt la yo, ou vin di tèt ou di kèt talè. Pou de nèg ap planifye, remake m ap redi sa ankò, pou de nèg ap planifye pou depi tan sa a, pou yo fè tout plan sa a, fè moun sot lòt bò vini, fè mèsenè vini, e jiskaske yo egzekite prezidan an, e kèlke pa, m panse ke gen, si l pa enkonpetans, jan m sot di a, li se konplisite, e sonje m di nou, li tou lè de. Paske li pa nòmal pou ke ou ta di m ke, ann ta di ou pa konplis, pou ke nou ta nan tout wo eta majò sa a, nan tout aparèy etatik la, pou ke de bagay konsa fèt. Se kòmsi m ta di w, se pou sa m di nou peyi sa a se yon peyi ki atè a. E se pou sa m di lè w wè nèg la ap resevwa 30 milyon chak mwa pou kesyon entelijans, se yon lajan nèg la nèk klase, paske l pa gen anyen dentelijan. Pa gen anyen ke yo fè sou fòm dentelijans pou yo jwenn enfòmasyon veritableman. Ok? Se kòmsi m ta di w, gon kantite moun yo di yo bezwen arete, de bandi, etsetera. Men, kouman yon nèg aksepte pran 30 milyon goud entelijans lan, lòske ou fè 3 zan ou pa janm ka arete menm yon gwo bandi a? Wi, men, ok. Ok, lajan sa a, li sèvi a kisa? Ou pral di m ke w te met lajan sa a o sèvis de lentelijans pou yo ka sesi, pou yo ka sela. Ekoute, se pase moun nan tenten. Se pase moun nan tenten. Men ou wè tèz konplisite a? Tèz konplisite a se yon gwo, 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 gwo bagay. Pa egzanp, yo jwenn ke ni James Solages, ni Joseph Vincent, yo te toujou an kominikasyon avèk Dimitri Herard. Ok? Si byen ke lè nèg yo lan kouri, lè kou a vin, pou yo menm kou a rate. Paske nan tèt pa yo, se pa sa kou a te ye. Se pa sa kou a te ye. Gen de bagay, gen de bagay mwen genyen kòm enfòmasyon e ki pa konplè nan òdonans jij la. Ki pa konplè. E si jij la vle, m ka di l gen de kote li te dwe fouye ke l pa fouye. Ya. Ban m ban nou yon senp egzanp. Si m nan plas jij enstriksyon an, m t ap pran du premye au 10, m t ap pran l konsa, du premye au 10 jiyè 2021, m t ap tyeke American Airlines, m t ap tyeke JetBlue, m t ap tyeke Spirit, 3 liy sa yo ki rantre ann Ayiti. Ok? Epi m t ap fè yo ban mwen tout moun ki te rezève sou vòl sa yo pou te rantre ann Ayiti du premye au 10 jiyè 2021. Ok? M t ap pran tout moun ki te rezève pou te rantre yo. Kounye a, m t ap fè menm liy ayeryèn sa yo ban mwen tout lis non moun ki vin vwayaje efektivman yo. Ok? Paske tande, gen enfòmasyon ki disponib ki montre ke efektivman, kit aske yo te pran prezidan Jovenel, yo te arete l, kit aske yo te pran l, yo te tiye l, te gen dispozisyon ki te pran pou ke te gon seremoni ki ta pral fèt nan palè nasyonal. USP k ap touche chak mwa, gen 600 gason ak fanm USGPN k ap touche chak mwa. Epi, jou prezidan an pral mouri a, tout nèg ki pale, pa gen youn ki di te gen plis ke 11 moun. Chif ki pi gwo ke yo di ki te gen nan lakou a jou sa a, se te 11 polisye. Pou Martine Moïse, chak swa, lakay li gen ant 20 a 30 gason oubyen fanm k ap asire sekirite fanmi an chak swa. Sa di ke menm enfòmasyon sa yo, yo pa genyen non. Aprè n fin tande Valery Numa k t ap byen pale, kounye a se moman pou m plase mo pa m sou kesyon òdonans jij Walter sòti nan dosye asasinay Jovenel Moïse la. Ann kòmanse ak Martine Moïse. An nou di Martine Moïse ta patisipe nan asasina mari l Jovenel Moïse. M ap di n sa sensèman, Martine Moïse t ap pi gwo enbesil ki egziste. Nou konn pou ki rezon? Martine Moïse gen plis pase 20 lane ak Jovenel Moïse. Oke? On nèg ou gen 20 lane avè l, plis pase 20 lane avè l, li fè anviwon, ou fè anviwon 2 a 3 pitit pou li. Oke? Yon nèg w ap dòmi dèyè do l, oubyen l ap dòmi dèyè do w chak jou, se ou k fè manje pou li, si l bezwen dlo, se ou k ba li l, e n raple n, Jovenel te fè anviwon 2 lane ap fè kanpay nan tout peyi a, Martine Moïse te toujou avè l. Kidonk, si yon moun atache avèk ou konsa, pou w ta bezwen touye l, se apèl a Kolonbyen w fè, e fè alyans a Lavalas, Inite, PHTK, jis pou touye yon moun, si w te vle, ou te ka touye l nan yon vè dlo. Ou te ka touye l nan manje ke w ap ba li. Ou te ka tann li kouche kote w la, w toufe l. Dakò? Ou pa fè sa, ou oblije al jwenn Lavalas, PHTK, Inite, Verite, oligak kowonpi, pou touye mari w ke w te ka fè sa nan yon frakbang segond. E sa ke m di w, si Martine Moïse ta patisipe nan asasina sa a vre, li ta dwe pran prizon avi. Oke? Li ta dwe pran prizon avi. E m ap di n sa sensèman tou, si Martine Moïse ta patisipe nan asasina Jovenel Moïse, yo mèt te kouwòne l. Nan ki sans m di sa? Paske Martine Moïse gen yon kapasite pou l fè alyans a PHTK, pou l fè alyans a Lavalas, pou l fè alyans a Inite, pou l fè alyans a Verite e ak tout oligak kowonpi yo pou l touye mari l. E pa bagay ki fasil non, fè alyans ak tout pati politik sa yo. Èske n konprann? Kidonk, mwen menm se jis pou m di nou, mwen pa kwè, mwen pa kwè Martine Moïse te patisipe nan asasina Jovenel Moïse. Mwen pa di li inosan, oke? E m pa poze di l koupab tou. Men mwen menm, se yon moun konsa ke m ye. Mwen pa kwè jiska prezan ke Martine Moïse ta patisipe nan asasine mari l Jovenel Moïse. Nou konn pou ki rezon? Martine Moïse gen twòp enmi l ki patisipe nan asasina sa a. E m ap di n sa ankò, si Martine Moïse ta patisipe nan asasine mari l, si l patisipe, sè ke lòt moun ki patisipe yo konnen l konn kèk bagay, èske n konprann? Si l patisipe, yon moun tankou Ariel pa egzanp, t ap gen yon minimòm respè pou li. Si l patisipe, yon moun tankou John Joel Joseph t ap gen yon minimòm respè pou li. Èske nou sa m vle di nou an? Si l patisipe nan asasine mari l, m panse yon moun tankou André Michel t ap gen yon minimòm respè pou li. Oke? Paske, aprè Jovenel fin mouri, mesye yo pran pouvwa a, yo met Martine deyò nan pouvwa a. Menm si yo mete Claude Joseph deyò tou. Pandan ke yo akize ni Claude Joseph, ni Martine Moïse kòm moun ki asasine Jovenel. Nou pa konprann sa m di nou an non, men sa m vle di. Pa egzanp, yo akize Claude Joseph patisipe nan asasine Jovenel Moïse, oubyen l te gen enplikasyon l nan asasina sa a. Pa bliye, aprè Jovenel fin mouri, se Claude Joseph ki te ranplase l. Ok, etanke premye minis ki te pou jere kèk bagay avan ke Ariel te vin vini. E nou raple w, avan Ariel rive premye minis, li te kòmanse fè anpil pale anpil.